moman, Manbo Similòm ki vin mete yo deyò, nou pa t janm konnen. Se Manbo Similòm ki te vin fè nou konnen tout sa k ap pase, Manmi Kawòl gen pitit kokobe, ke l pa okipe, ki ap pase mizè anba, bagay sa yo nan bouch Blondedy yo te soti. Se lè Manmi Kawòl ap fè live, li vin ap eksplike men kijan sa te pase. Si ou konnen ou t ap bezwen manman w kòm yon fòs, gen lè Netòz yo ap joure Manmi Kawòl, li menm li te dwe fè yon pòs. Li di Netòz, madam sa, jan on lè l te di madam sa e li menm ki te fè l, li p ap kanpe anfas li an, madam sa, se li menm ki te pouse m. Menm lè m pa leve avè l, men m rekonèt ke se li k manman m. Tout lè m te Ayiti, malgre jan sa ye, 1 dola, 2 dola, m te konn jwenn li. Menm lè m pa jwenn li a lè pou m te jwenn li an. Lè m rive isi ankò, menm lè l fè m anpil bagay mwen pa renmen, men manman rete on manman, li te kanpe avè m tankou on poto mitan. Ou mèt kite l fè m sa l vle, nou mèt kite l tiye m, nou mèt kite l detripe m sou nèt la. Nou menm Netòz, si nou renmen m vre, fè silans, pa reponn, pa joure l. Kite l, lè l vle kanpe, la kanpe. Si l te fè on pòs konsa, menm lè Netòz yo te gen, te gen dwa, menm lè gen Flo Nation ki te gen dwa abiye an Netòz, yo pran pòz yo toujou joure Manmi Kawòl wi. Men tout moun t ap wè Blondedy retire kò l, li pale avèk fanatik li yo, pa joure manman ki te fè m nan. Li pa t janm fè on pòs pou manman. Okontrè, li monte, li di w lougawou de la famille, lougawou ke l rekonèt, lougawou a bib ki ta renmen wè figi pitit wayan yo p ap ka. M konnen nou renmen ti bebe. L ap tire pwen sou manman an. L ap eksite granmoun nan. L ap voye moun al joure granmoun nan. Li te menm pran Ashley kòm pitit granmoun nan vin met anfas granmoun nan. Ashley se yon timoun ki fèt isit. Ashley, yo vire Ashley yon lòt jan, ki fè zen an pa t gaye. Manmi Carole, tout moun wè se yon moun, lè l ap pale, bouch li pa kontwole. Li di dayè l di sa l vle a bouch li. Dayè ou wè se yon moun lè l ap pale tankou yon moun ki varye a bouch li, pawòl li pa janm chita. Li pa janm pran pwen sa la pou l fini l nan menm kote a. Ou wè se yon moun konsa l ye. E se yon moun ki renmen Blondedy anpil, ki te kanpe a Blondedy lè bagay Florence lan. Ki te menm monte ay we lè Blondy jwenn rezidans, k al kanpe sou High 95, k al rele anmwe, k al di mèsi Bondye, nan mitan ay we, leve de men l anlè, pye atè. Se yon moun woy woy yo ye, se yon moun se tout fanmi an konsa. Lè pitit Florence ankò, lè Blondine nan kont a Florence ankò, se li ki te kanpe nan highway ap bay timoun yo madichon. Pou ki moun? Pou Blondedy. Kot Blondedy te ye? Li te la, li ki t ap filme manman, se li ki t ap ri. Sa vle di se li ki te aksepte a manman fè tout deriv sa yo. Kounye a nan kont a manman ou, di Blondine etan yo kanpe. Kanpe de lwen de zen sa, pa antre ladan l. Kite Carole manje m, kite Carole detripe m. Lè l vle stop la stop. Se sa k te fè Carole te rive nan chèz sankan, al fè kouzin li vin pale nan chèz sankan, vin eksplike. E jiska mentnan Carole pa janm bay anyen ki twò rèd de Blondedy. Li te jis di nan mwa fwaye Blondedy k fè l pa t rete a Yves, gen de ti dezòd Blondedy te fè, gen bagay ki te pase. Tou kout, e pa menm Carole ki te di l, se te kouzin nan li te voye vin di l. Sa vle di, kounya, Blondine ap di w Carole se pi gwo manbo k te genyen, Carole sesi, Carole sela, li ta vle pou li menm ak Carole fè yon sèl, pou kanpe anfas manbo Similòm. Wi, Carole t ap kanpe anfas manbo Similòm. Si Blondedy pa t voye manbo Similòm joure l, e si lè Blondedy t ap, manbo a t ap joure Carole, Blondedy pa t share live la, li pa t monte pou l te di men manman m, se sa k manman m, se li m rekonèt, lè Carole, Lè Manbo Similòm fin joure Carole, Blondedy retire chèn nan kou l lè l soti Sendomeng. Manbo Similòm di mete l nan kou m, li pran l li medaye Carole, li mete yon chèn nan kou Manbo Similòm. Ou te kanpe a Manbo Similòm pou l kanpe anfas Carole. Kounye a w pa ka ap rele Carole pou w ap di ke se Carole ki manbo, se Carole ki se Carole. W ap voye rele Carole pa anba, pa anba, w ap rale Carole pou Carole vin kanpe avè w. Carole se manman w, men w fè l anpil bagay ki fè l mal. Menm lè li menm tou li fè w ki fè l mal. Men sa w fè l yo vin parèt pi mal paske ou fè lòt moun ap di l betiz. Pito se ou ki te ap fè pòs pou li ke se ou ki te voye moun vin joure l. Zen manbo se menm avèk Blondedy Ferdinand, se yon zen ou pap janm ka konprann ni pye l ni tèt li paske rasin zen an pa monte Facebook la vre. Moun poko janm konn vrè rezon an, vrè rasin nan. Manbo a maledve, Blondedy maledve. Blondedy gon ti edikasyon lekòl, men ou wè Blondedy se yon moun ki awogan, ki malelve, li pa konn pale a moun, li pa konn kòman pou li pale a moun, li se yon moun, yon ti moman li voye moun nan lè li pa atrap li. Li fè manbo a anpil vre, menm lè manbo a fèl, ou konn wè nan live jan l ap imilye manbo a. M pa bezwen di w a de. Manbo a sipòte, manbo a pran, pa sa k fè sa. Manbo a te montre l te twò all that, se li menm ki alatèt, se li k manman. Ou pa ka kanpe anfas manman moun nan pou li, e manman l ki te pouse l. Carole te mèt te di Blondedy sa l te di a ou menm kòm yon manbo ki te di ou se manman Blondine, bon pou te fè yon bagay pou te kalme sa. Ou pa reponn menm. Lè manman ap joure, ou kanpe net. Ou pa rantre nan ni Blondedy ni manman avè l. Si se yon lòt moun deyò k ap joure Blondedy, ou te gen dwa kanpe kòm fanatik. Men se manman l, ou pa t dwe rantre paske w gen pitit, ou wè pitit te kanpe anfas ou sou nèt la, sa te fè w mal. Manbo a te fè twòp a Blondedy. Se sa k fè jounen jodi, yes manbo a gen sekrè Blondedy, yes li genyen l. Yes li genyen l. M pa konn si Blondedy gen pa manbo a tou. Men yes li gen bagay de Blondedy. Li genyen l. Li gen dwa pa vle vin bay yo, gen dwa gen rezon, gen dwa gen lòt bagay fè l pap vin pale, li gen bagay de Blondedy. Kòman fè Blondedy te fin mande lapè se kounya lap rele Natacha nan telefòn lap voye vòs bay Natacha, lap rele Natacha pou Natacha vin kanpe anfas manbo Similòm, men lap rele Chèl Sankan ki te konn ap detripe l maten midi swa, men l ekri Chèl Sankan pou Chèl Sankan vin pwomote manbo pou li. Li ok, yon moun ki sot talè ak sot pale l di manbo a pat dwe al nan restoran Florence, e sè Florence. Manbo al nan restoran sè Florence se aprè Blondedy voye òdè boutèy Sen Jera nan men Chèl Kreyòl. Mezanmi nou tout se nou tout se ayisyen nou tout gon san kap koule nan venn nou. Nou konnen lè 2 moun te byen yo vin nan kont, kòman sa ye ou fèm mwen fèw. Manbo a fè Blond, Blond fè manbo a. Se 2 moun ki te byen, 2 moun ki nan kont. Jiska mentnan poko gen yon grenn sekrè k deyò. Afè sekrè 20 dola, manbo a pa di 20 dola tankou se yon bagay li konnen non. Li pa di se li ki te bay Blondedy pren non. Li di yes Blondedy gen pwen paske gon lè li t al nan kay Blondedy, Blondedy gon chanm li pa te Blondedy te koulè di l non chanm sa moun pa rantre ladann. Li di lè sa l wè Blondedy genlè gen yon chanm ki kache ki gen pwen ladann. Li di w se rèv li fè ki fè l wè Blondedy gen koulèv la. 20 dola se 20 dola son pwen. Depi w manyen 20 dola koulèv la tou rete nan men w pou rale tout kòb ou genyen. Li pa di l bay Blondedy pwen. Ni lè l di l travay pou Blondedy an se pou biznis Blondedy. Li te mete boutèy la ladan l vre. Li t al pran boutèy la nan biznis Blondedy vre. Si w konnen moun nan pa bon, why ou te kite l pote bagay nan biznis ou, li te rete fè tout tan. Lè w pral fè yon bagay, ou fè l al fè maji pou ou anvan Kanada, anvan w antre anndan biznis lan. Si w te konnen moun nan pa t bon, pa t bezwen fè tout bagay sa yo avè l. E ou kanpe w di se li k mare mare w pou ou. Kounye a kisa w pral di pou moun pral kwè w la? Ou fè live ou toujou ap gouye wap rele anmwe di se li k mare di pèfèk pou ou li mare moun byen. Si w te fin di l mare di pou ou, kounye a w pa ka vin di l pa manbo l pa travay pou ou. Toutan wap di l mare moun. Pou yo te di konsa manbo a se yon bon manbo, mwen konn moun li travay pou yo. Kòm mwen menm moun pa travay pou mwen. Kòm mwen menm se mwen t fè afè m, se mwen t kenbe di pèfèk pou kont mwen. Men si m pat ka fè l, m tap fè manbo a fè l pou mwen. Paske m konn manbo a.